Èske jalouzi se prèv lanmou? Se sijè nou pou aswè a, nou pral kòmanse. Donk, bienvenue a 5 moun ki anba live lan. Pataje live lan pou nou, silvouplè. Se yon trè bèl sijè. Mwen espere nou pral konnen plis de jalouzi. E nou pral dekouvri ansanm avèk mwen 3 tip de jalouzi e kòman yo manifeste. Donk, pataje, pataje, pataje live lan pou nou, silvouplè. Donk, n ap kòmanse, n ap kòmanse, nou p ap rete twòp, pa bliye, emisyon an se chak vandredi, 8 è, 9 è, sur RFFL. Donk, n ap kòmanse byen rapid pou nou ka fini nan lè ke nou di a. Donk, se kisa jalouzi ye, avan tou? Kisa jalouzi an li menm li ye? Donk, jalouzi genyen repati sou plizyè pwen. Petèt nou gen dwa pa konnen. Avan tou, jalouzi se yon prèv, se yon sòt de pè ke w gen lakay ou, pè kòmsi pou moun ki ansanm avè w lan li pa kite w. E li se yon mank de konfyans tou nan tèt ou, paske ou toujou kòmsi mete tèt ou an konpetisyon. Yon konpetisyon ke ou menm ou pa rann kont, paske ou toujou ap veye, ou toujou kòmsi vle kenbe moun ki nan vi w la, ou pa vle kòmsi pou lòt moun ta pwoche l, tou sa. Donk tou sa yo se manifeste tankou yon sòt de pè, e yon sòt tou de mank de konfyans nan pwòp tèt ou. Donk se sa jalouzi a ye o depa. Donk nou pral dekouvri ansanm avèk mwen 3 tip de jalouzi, ki se jalouzi nòmal, e jalouzi posesif, e jalouzi obsesyonèl. Donk ret branche ansanm avèk mwen pou nou ka konnen detay sou 3 tip de jalouzi sa yo, pou nou ka konnen plis de yo. Jan m te di nou l deja, jodi a nou pral debat pou 3 tip de jalouzi ki se jalouzi nòmal, posesif e obsesyonèl. Donk, n ap kòmanse avèk jalouzi nòmal. Jalouzi nòmal se yon jalouzi kote ke, ki, depi w di nòmal, se yon jalouzi kòmsi ou wè ki rezone. Donk, se yon jalouzi ki kòmsi ki pa agresif. Kòmsi si, pa egzanp, ou retwouve, ou jwenn patenè nan yon kondisyon ke ou pa renmen, oubyen l ap pale avèk yon moun ke ou sispèk ki ka nan yon bagay ansanm avèk li. Donk, ou pa pral fè bri ansanm avè l kote ke ou pral fè estera, ou pral fè eskandal nan lari, fè pil deblozay, bagay sa yo. Men ou ka tann ke patenè lan, li, ou a de ansanm avè l pou mande l sa ki pase, kòman sa, ak ki moun ou t ap pale ansanm avèk li. Donk, ou dyaloge ansanm avè li pou konnen kòman, de ki prevyen, de ki manigans kòmsi ou nan pozisyon sa ansanm avèk moun nan. E jalouzi nòmal lan, li menm li pa gen kòmsi estera, bri, kòmsi ou pral kraze, ou pral brize, ou pral fè bri, ou pral kouri aji san w pa reflechi. Donk, se sa ki yon jalouzi ki nòmal. Donk, jalouzi posesif lan li menm, se kòmsi, se lè kòmsi ou vle depann de moun nan, kòmsi moun sa li okipe lespri w totalmente, a tèl pwen ke moun sa okipe lespri w ke ou vin pè, ou vin mete w nan pozisyon kote ou pè pèdi moun sa. A chak fwa ke l ap pale avèk yon moun, ou santi ke ou anvi pèdi moun sa. Moun sa, ou pè pèdi li. De quoi il en est? Kalebwa, se sa w te anvi di. Donk, ou pè pèdi moun nan, alò, se sa ki kòmsi yon jalouzi posesif. Kòmsi ou vin anvi depan de moun nan. W ap panse ansanm avèk moun nan a tèl pwen moun sa, kòmsi ou anvi prive l pou li pou ou sèl. Ou pa anvi moun apwoche ou de li menm. Donk, se sa ki yon jalouzi posesif. Donk, nou pral antre dirèkteman nan jalouzi obsesyonèl lan ki gen 5 pwen ladan l ke nou pral dekouvri ansanm avèk mwen kisa ki yon jalouzi obsesyonèl. Avan tou, lè ou di jalouzi obsesyonèl, ou wè obsesyon. Lè w di obsesyon, ou wè obsede. Depi w di obsede, ou wè se yon moun ki atache ansanm avèk ou. Ou ka di moun sa li loko, li fou pou ou. Donk nou pral debat ansanm avèk ou sa ki jalouzi obsesyonèl la. Ret branche, nou gen 5 gran pwen ladan ke nou pral debat pou ou e nou swete ke ou pran, nou pran, nou mete l an pratik. Bonsoir Dan, bonsoir, bienvenue. Pataje live lan pou nou silvouplè. Nou gen anpil bagay pou nou pale aswè a. Mwen swete nou pataje live la pou plis moun ka koute nou. Donk ret branche ansanm avèk nou. N ap vini avèk jalouzi obsesyonèl ki gen 5 gran pwen ladan l ke nou pral debat.